Lè m di nou ke Biden lage nou menm Ayisyen nan gwo pwoblèm nan, nan tèt chaje, nan kouri a, se pa blag non. Gen yon enfòmasyon k ap sikile, ta sanble moun ki Etazini k ap fè aplikasyon an pou yon benefisyè Ayiti, ta sanble gen nan moun sa yo, lè y ap fè aplikasyon an, yo pa, kote pou yo ta mete imèl adrès benefisyè a, se imèl pa yo yo mete. Kounya, lè imigrasyon voye yon imèl ki ta sipoze pou benefisyè a, se moun, se sipòtè a ki jwenn li. Kounya, sa yo fè, gen nan yo, yo kenbe imèl sa a an otaj, epi yo mande benefisyè a yon pakèt kòb pou yo ka avanse avèk aplikasyon an. Mezanmi, si nou gen yon moun k ap fè l pou nou, si nou gen yon moun ki vle sipòte nou, se yon lòt moun l ap peye pou fè aplikasyon an pou nou, make sure ke kote yo mande imèl benefisyè a, make sure ke se imèl ou ki ladan l. Mande prèv. Bagay sa pral kreye anpil pwoblèm. Mande prèv pou w wè si se imèl pa w, si se bon imèl ou ki nan plas kote l dwe ye a. Yon lòt bagay ankò nou dwe konnen, lè yon moun fin fè aplikasyon an pou ou, gen yon resi moun sa ap resevwa. Y ap voye resi sa nan mèl, nan adrès mèl moun nan, lakay moun nan, e sou websit USCIS la, moun nan gen aksè avèk resi sa sou fòm PDF kote ke li ka telechaje l oubyen l ka fè yon screenshot voye l ba ou. Si moun nan pa janm montre w resi sa, gen yon gwo chans aplikasyon sa poko fèt. Espesyalman si se peye ou t ap peye pou yo fè l pou ou. Fòk ou wè resi sa ke imigrasyon resevwa aplikasyon an. Lè yon moun di w li voye aplikasyon an ale, mande l resi a. Si l pa ka ba ou l, sèke li poko voye l ale. Se sou blòf moun nan ap pase w. Mezanmi, fè anpil atansyon avèk aplikasyon Biden sa. Paske bagay sa pral kreye anpil divizyon nan fanmi, anpil divizyon ant zanmi ak zanmi. Bagay sa, li deja fè gwo deblozay nan kominote ayisyen an. Paske nou espesyal. Nenpòt ti bagay se yon gwo big deal li ye pou nou, fòk gen divizyon. Mete valè sou valè nou, epi pran pasyans nou menm k ap tann.